Bonjou, bonswa tout moun, non m se Maya Ferry, pou menm k ap gade m pou la premyè fwa. M ap mande w pou abòne nan channel sa, ban m yon like, kite yon kòmantè pou di m sa w pral panse de videyo sa. So m fenk leve, m fenk leve, m just fenk leve right now, m just met wòb sa sou mwen. Manti. Men mwen. Oh, rete la avè m paske pou nou wè jan m sa m fè lè maten. But avan m fè sa m pral fè a, m pral deyò, m pral mete te bouyi paske manman m te vin la, li ban m te. M tande fèy kowosòl, li vrèman bon. Li gentan ranje la depi yè swa. Li gentan ranje la depi yè swa. And yeah. So, li te di m fèy kowosòl vrèman bon. And m te pran. M te pran. Kote ti bòl m konn mete a, Jezi. M pa wè l. Gon ti bòl menm m konn mete. M pa wè l. M pa renmen sa. E gen l ap jwe avè m. M pa wè l non. M pral bouyi yon ti te sou nou menm ki gen posiblite pou nou jwenn te. Se fèy te pou nou bwè paske maladi ki rele kansè la kounye a vrèman frekan deyò a. Oh, m te met yon bagay ladan l, that's why. Maladi sa vrèman frekan deyò a. Vrèman frekan. Mwen anpil moun ap mouri kounye a. Hey! Lè fini jan m te di nan last video m nan, timoun, fò nou pran, mezanmi, take care tèt nou. Gen de moun y al pede travay, pede travay, yo pa renmen fèy. M lave yo, mete yo nan sachè a. Men lè yo lè pou yo bagay, manman m te di m pa mete anpil. Manman m te di m pa mete anpil non. Pa gon lòt fèy ankò, sèl sa. Sèl, sa sanble yon lòt fèy, sa, ya. Met sa. Kot misye? Kote l la gon lòt, sa son lòt. Ok. Mete a. Men, poze w la. M tou kite l la. Sa se pa met ti sant lan yo. Met ti sant. So, yap. Kounye a, m ann al nan chanm nan. M ta swete w pa monte pou tonbe, m ap fann tèt ou tou, gon enteresan twò fè. So, yeah. M pral mete pou m met sa anndan. M pa bezwen m gentan gen bagay m anndan. Se sa m ap met deyò, m met sa nan chanm. So, yeah, kòman nou ye? Sa n fè lè n leve lè maten? M montre nou chanm nan, m pa pou montre. So, sa se lenn ki te sou kabann nan, se sa k fè la m pa janm mache a bagay nan pye m. E carpet tou anyways. So, men kabann nan. Men kabann nan. Sa son lòt matla m gen ki nèf, m pa vle jete l, m mete l dèyè kabann mwen an. So, yeah. So, nou konn chanm mwen deja anyways. So, sa se dra k te sou kabann nan. So, yè m t ap fè videyo. Videyo plizyè moun nou wè m t ap fè an. Yo very challenging because fò m met yon pakèt, yon pakèt bagay. Fò m met yon pakèt kòmsi bagay, like I said, yon pakèt rad, yon pakèt chanjman, ou konprann? Talè ban m ranje la, pou nou ka wè m pandan m ap ranje kabann nan. Yep, yep, yep. So, m pral ranje kabann nan. Ban m montre nou jan m ranje. Yep. Yep. Sa e valiz mwen. M t ap chèche yon bagay ladan yè swa. M pa jwenn li, mezanmi. Non, ban m bwè te a anvan m bwè yon ti dlo. Sa k nan valiz mwen, m toujou gen yon spray. Spray sa e pou anba bra, right? M toujou gen spray, m toujou gen parfum. M genyen Tylenol. Ou pa janm konnen w ka deyò yon tèt fè mal pran. Sa se bous mwen. Ayisyen mwen ye, manman. Sa se de ti lwil ke m genyen. M pral montre nou pati sa talè. But m toujou mache avèk Listerine pou bouch. Sa ou konn pral bwose, ou jete l nan. Defwa ou deyò, ou fè twòp tan deyò, ou pral pale kot moun. So better gen ti bagay sa yo nan valiz ou pou souke nan bouch ou. Defwa tou ou konn santi bouch ou anvi gate nan men w. So ou fè twòp tan deyò. M toujou gen bidon dlo nan valiz mwen. E nou konnen kachnen an, pitit, kachnen an kounye a li tankou paspò, ou pa ka mache san li. So yeah, these are trashes. So sa yo e fatra. Mete l. Yeah. Sa e ti lwil la. M met ti lwil yo nan sachè sa. Ok. Sa e laptop mwen an m fèk konekte maten an la paske m pral upload yon video m te fè yè pou nou. E li m pral upload la. Sa yo se change. M konn bezwen yo pou m bay. So jan nou wè la, jan m di nou an. Se video an m ta fè de. Oh! Wè ke machin nan m mete, m pran m lage lòt bò a, m mete m, m ap chèche l la. Sa nou konn wè m konn al nan Wood Therapy. Y al pase sa yo sou nou. So mwen menm m achte l. Dèfwa lè m rete m pase l nan vant mwen tchoukou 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 tchoukou. By myself. Dèfwa tou gon kote k ap fè w mal ou just bezwen, ou konprann? On ti masaj. So, m pa konn si nou menm jan avè m. M s on moun, lè m rete, m twò cho sou kabann nan. M kouvri a lèn, m on ti jan twò cho. So, m toujou gen dra, m toujou gen lèn. And dèfwa, lè m leve, m konn jwenn mwen a lèn nan paske m vin frèt. So, m konsa natirèlman. Moman m twò cho, moman m twò frèt. Lavi m just mikse. So, yeah. Ok. Yep. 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 Sa s on lòt dra. Mwen manman m konsa, konn manman m te la. Sa e dra m t ap kouvri yo. So, yeah. M pral pliye sa la. And boom. Ay. M pa konn si nou konsa, bagay crazy nèt wi. Ou wè lè m pral dòmi dèfwa, gen de nwit dòmi nan je m, m annik met telefòn mwen la, m dòmi. Gen de nwit tou m ap fè ti jwèt. M ap fè ti jwèt, m pran pòz m fèmen je m, m di ok m ap dòmi, aprè sa je a ouvè. Je a ouvè, m ap mouri tande. Mwen menm sa, gen de lè m fèmen je m, je a ouvè. E kòmsi se nan tèt mwen li ye, aprè sa m pa konn lè m dòmi. M te fè yon videyo deja wi de lè m ap dòmi. Kòman m dòmi. Sa se yon lenn m te mete deyò. Paske manman m silvouplè, manman m p ap dòmi. Manman m e sou atè wi l deside dòmi. M tande pou kò fè mal. M di l ok, antouka. So yeah. Nou ka wè, kabann nan te gen menm 3 dra. But sa se yon fouwo anyways. Li pa gen anyen sou li, kote m te lage valiz mwen. Li pa gen anyen. E m ap fè nou konnen ke m renmen matla koton. Ok, e sa w anvi fè. M renmen matla koton. M pa renmen matla sou li ap fè tchaka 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 tchaka. Matla a toujou sou fè didi. M pa renmen matla konsa. Matla toujou sou fè didi. Ok. Ok, byen. So, m ap ranje kabann nan la. M tèlman renmen koulè sa. Li bèl la. Depi kilè ou te bon konsa? M mete l. M pa konn si se sèl mwen ki gen pwoblèm aranje ti sou kote sa yo non. Nan kabann nan anlè sou kote la yo. M toujou gen pwoblèm aranje yo. M pa renmen ranje bò sa yo menm. W al monte, w al ranje bò sa. Se pa mwen yo jwenn menm. Se pa mwen. Se pa mwen cheri, m toujou pran sa. M voye l ankò. Sa l fè l fè. Sa l fè l fè. Pa benyen kò non, sa m fè pou sa. Kounya la. Kounya la, m annik pran sa, m ba l ti bout la m kite a la. Non. Lòt bò a la. Oh, balèn nan tonbe sou sa. Kote telefòn mwen k ta pral sone ak kanpe a? Oh, m pral gen apèl. So m ap ban nou zen an talè. M gon apèl la.